Ba misye te ka danse mesye. Oh! M te di nou timoun lari gen talan. M te di nou sa. Oh oh! Bravo mesye bravo! Pa bliye n ap swiv fondasyon Frè Nixon Zòn pa fè moun. Ok men w ap bon bagay, w ap bon bagay. Woy! Woy! Oh oh! Oh oh! Woy! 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 Alò se sa l ye, n ap ede w dekouvri talan timoun yo. Yo bezwen sa, yo bezwen moun ki pou akonpanye yo, yo bezwen moun ki pou ba yo plezi. Non, non, monchè, mete, mete. Mete, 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 mete. Oh, sa bon, sa bon, sa bon. E kòmsi gon vit anfas. Oh, sa bon, mesye. Misye vit li. Misye vit li. Oh, oh. Oh, oh. Bravo timoun, bravo, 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 bravo. Ah, mesye, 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 bagay la bèl, bagay la bèl, bagay la bèl. E w ap swiv Fondasyon Frè Nixon Zòn pa fè moun. E se ede w dekouvri talan yo. Se bèl bagay, se bèl bagay. Yes. WhatsApp nou se 42 79 11 35. Nou pa konn ekri moun sou Messenger si w vle ankouraje nou nan konstriksyon ke n ap fè pou nou retire yo nan lari a. Nou gentan retire anviwon 22. Yes, nou ka di anviwon 22. Ann ale kontinye pataje!